Byenvini sur ti videyo sa. Jodi a m ekstrèmman kontan paske ankò yon fwa nou pral pataje ansanm kòman ou asire les rôles de base du manager avec le leadership. Dekouvri diferan stil de leadership. Sa se yon eleman enpòtan paske genyen de lidè ki entwovèti, genyen lidè tou ki ekstravèti. Men sa pa fè yon gran diferans nan de stil sa yo oubyen nan de fòm sa yo. Men lesansyèl se sitou de karakteristik ke yo menm yo genyen an komen. Pa egzanp, yon lidè se yon moun ki gen kapasite pou motive suivè li yo. E mwen m toujou di, les pays qui sont les plus pauvres de la planète, ce sont des pays où il n'y a pas réellement de grands leaders. E pou mete l nan yon kad ki bokou pli lokal, m kapab di, si le pays se trouve dans une situation difficile, c'est parce qu'il y a un manque de leadership. Ce manque de leadership se caractérise que ce soit dans la politique, dans l'économie, aussi bien que au niveau religieux, à savoir dans les églises. Antouka, nou pa pral lwen, se pa sijè jodi a, nou p ap rantre twòp nan politik. Nou kapab di, karakteristik lidè yo gen an komen, jan mwen di l lan, se motive vos suiveurs. Et les grands leaders, faites ce qu'on appelle la délégation un art. Sa se ekstrèmman enpòtan a pran an konsiderasyon. Menm pou les gens qui vivent chez vous. Sa vle di ke li bon pou kapab aprann delege. E mwen di sa deja nan yon videyo ke mwen poste deja sou chèn nan, kote ke nou di gon sèl domèn ke nou mande. Alò, pou m byen di l yon lòt jan, nou pa mande yon lidè pou l konpetan ke tout moun ki nan ekip li. Ça n'existe pas. Donk, gen yon sèl domèn pou lidè a li menm li konpetan, se dans le leadership en lui-même. M kwè ou klè sou sa. E lòt eleman qu'il faut prendre en considération, c'est de traiter les erreurs avec sérénité. On dit souvent que l'erreur, c'est domaine de l'homme. Il n'y a aucun problème. Yon lidè, se yon moun ki pran tan pou li korije les erreurs. Et ceci, ça se fait avec sérénité. E senkyèm eleman ke nou kapab pran an konsiderasyon, c'est ce qu'on appelle autorité et motivation des équipes. Sa se ekstrèmman enpòtan. Malerezman, de nos jours, nan anpil antrepriz, olye ke patwon an itilize sa capacité de leadership pou motive les équipes, men anpil nan yo itilize malerezman la pression pou fè mache lekip. Alò, m kwè gen yon otè ki di sa, li di ke lè w itilize fòs, w ap jwenn rezilta w ap chèche a. Men sa ki si, se ke p ap gen chanjman nan òganizasyon. Donk, pou jwenn chanjman, il faut utiliser sa nou rele le leadership. E youn nan eleman ki enpòtan, c'est la délégation et le feedback des managers. Alò, kòm mwen di l, gran lidè yo fè la délégation d'un art. E yo toujou bezwen genyen feedback sou yon ansanm daktivite oubyen yon ansanm daksyon ke yo pran. Mwen mande w tou senpleman, eseye nan ti refleksyon pa w, konpare diferan stil de leadership sa yo. Sèl sa m ap mande w se abone avèk chèn nan, kòmante, di m sa w panse anba videyo sa. E si w renmen l, pran tan pou pataje l avèk zanmi w, pataje l sou Facebook, pataje l sur les différents réseaux sociaux. Quant à moi, je vous donne rendez-vous à la prochaine sur une nouvelle vidéo. Ciao, ciao.